Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Gade demwazèl sa, gade, gade misye, gade li ap gade, oh, epi ap gade yo pa abòne non. Just abòne epi klike sou klòch notifikasyon an. Ki pase? Ebyen, JJM debake lakay Chichi yon fason pou l te ka kwaze ansanm avèk matant Chichi a. Ebyen, misye al tonbe sou Chichi. Men pou misye ka montre ke li travay kay la deja, ebyen li di Chichi, kòman w fè yon bèl tifi tankou w pou ap viv ka matlòt. Chichi di misye, kiyès ki matlòt la, se avèk kouzin mwen, avèk matant mwen m ap viv. Ebyen, misye di Chichi ke li gentan fè kouzin nan deja, okontrè matant la ap download. Ebyen Chichi fache, Chichi pran misye nan kòlèt, yon fason pou l te ka fè misye respekte l. Ebyen misye di Chichi w ap kale m ban mwen bak. Ebyen Chichi di, ebyen derespektan sa ou vin di m la, ebyen mwen pral redwi bann nan l ap pou mwen sèl, pa gen moun nan fanmi an w ap ka fè anyen avè yo. Ebyen jan n tande bagay yo la, ebyen JJM pral mele. Sèlman Chichi k ap disponib pou misye nan jou k ap vini yo la. Si m di w egzanp. Pale sa w ap. E Z X Y P L. Esplike m sa w ap esplike m de matant mwen an. Ki matant? Sa k ret anndan an? Sipozon. E pa sa m mande w. Matant ki ret anndan an? Non, w genlè fou. Ok, youn nan matant ou kòmsi m ta renmen avè l. M ap tonton w. Si m tonton w, ki pwoblèm? Ki pwoblèm ki gen? Mwen ye? Tankou m pa mennaj ou. Ou konnen m renmen. Yo pa rele m gason. Retire non m rele chen. Avanse sou mwen. Mache sou mwen, sa m di w. Avanse sou ou. Mache sou ou. Mache sou mwen. Pa manyen m. Mache sou mwen, sa. Pa manyen m. Ti, ti, ti. A la nèg yo byen poste nan blòk la epi FH rive sou nèg yo. FH di nèg yo li pote bagay pou yo pou l fè men nèg yo bèl. Ebyen jan misye di nèg yo sa, misye pral mete bagay nan men nèg yo. Jan n ap gade la, misye sal men nèg yo ak lajan, li fè kè nèg yo kontan pou nèg yo kontinye fè travay la pi djanm, pi solid. Jan n ap gade la, se Jimmy ki debake sou misye. Kote misye vin mande l enfòmasyon sou mesye Fantom 508 yo, paske nèg sa yo ap kraze zòn nan kèk tan. Ebyen misye te kòmanse ap fè ti retisans. Anba anpil presyon Jimmy, misye fini pa sede. Men pandan nèg yo ap pale a la, nan lòt bò a mesye 508 yo te gentan nan blòk la kote y ap eseye kase yon boutik. Men pandan nèg yo pral kase boutik la, yo wè gen de twa mesye ki kanpe epi nèg yo rive sou nèg yo. Lè yo rive, yo pran tenis, pran tout sa k te sou nèg yo, bat nèg yo byen bat jan n ap gade nan videyo a la. Nèg yo pran anpil kout zam, epi aprè sa vòlè yo lage pye yo. Aprè kandida Sena a te fin mete sou li, ebyen se tou pa kandida pou chanm depite a. Men nou konnen misye s on nèg ki lach anpil, misye toujou ap rale kò l dèyè. Ebyen lè prepre fè premye zonbi an debake ebyen misye ap tranble jan nap gade nan videyo a la. Ebyen prepre di misye fòk li mete granmoun sou li, li pa ka ap aji konsa. Ebyen pandan misye ap tranble konsa prepre di misye se poko fini gen yon lòt bagay ankò. Ebyen lè misye pral wè ti baka kout la pral debake ebyen misye tout nanm misye vole. Ebyen nou pa konnen kisa ki pral pase nan swit la èske Prepre ap kontinye avèk misye oswa l ap voye misye ale pou yon lòt lè. Men jan n wè misye ap tranble a n pa kwè misye ka resevwa dyab la. Menm e menm bagay m te wè l dènyèman an prepre. Ou mèt poze, ou mèt poze. Ou mèt poze. E sa poko anyen. Gen toujou, gen toujou. Apre sa? Gen toujou. Men èske w ap fè m anyen prepre? Non, m p ap fè w anyen. Mwen menm ki pou poze. Kan met gason sou ou. M kanpe, m kanpe. Shit mesye! M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne pwofite abòne avèk chanèl la, ou menm si w t abòne deja kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen n ap wè nan yon pwochen videyo.